Wow, wow. Ti baby, ti baby, ti baby. Bonswa e bonjou tout moun. Byenveni nan Koukoun avèk Sandy. Byenveni, byenveni. Mwen nan Walgreens. M pral montre nou yon ti deal ki vrèman fasil. Ok? So, Walgreens genyen sa yo. Nan sèl lè w achte 3. Sa yo, lè w achte 3, y ap ba ou 5 dola. Cash reward. Ok? Mwen ta swete w tande mizik bò isit la byen fò. E sa m ap fè. Apre sa, li genyen sa yo. Lè w achte 2, y ap ba ou 4 dola cash reward. Ok? Gen nan yo ki pi ba pri. M gentan pran 2 nan yo. Actually, 4. Paske m gen 2 koupon ki di lè m achte 2, y ap retire 3 dola. Ok? So, m ap itilize yo. M p ap achte yo ansanm paske si m achte yo ansanm, m p ap jwenn 4 dola de fwa. M ap just jwenn li yon sèl fwa. So, m ap achte 2, apre sa m achte 2 ankò. Pou m ka itilize toule de koupon yo. Apre sa, kisa m ap pran ankò? M ap pran yonn nan an sa yo. Ou ka pran sa, oswa sa, oswa Snuggle sa yo. Ok, nou gen 1 dola koupon. Lè w achte yonn, y ap retire 1 dola, so l ap vin 1 dola 99 cents. M ap pran sa mwen menm paske sa m renmen. M renmen Snuggle a tou, but avan yè m achte anpil nan Dollar General, so mwen pa bezwen. Apre sa, m bay pran 2 twalèt papye. Mwen pran 2 nan 4 sa yo ki 5 dola, but yo nan sèl pou semèn nan. Lè w achte yonn, ou jwenn lòt la 50% off, ok? Yo retire 50% nan lòt la lè w achte yonn, ok? So, w ap pran 2, w ap vin peye 7 dola 50. But nou gon koupon nan app la ki 1 dola k ap soti pou yonn. So, w ap vin peye 6 dola 50 pou 2 a. So, l ap vin 3 dola 25 pou chak grenn nan, ok? So, mwen byen si, non, m gon lòt bagay m pral pran. So, m va achte 2 nan Vaseline sa yo ki, lè w achte yonn, ou jwenn yon lòt pou 50% off. So, mwen gen koupon sa yo ki te soti nan newspaper ki pase samdi pase a. Y ap retire 2 dola lè w achte yonn, ok? M ap itilize 2 pou 2 grenn nan Vaseline men, ok? Sa e pou gason an. Koupon sa e pou pa gason an sèlman li bon. So, m ap pran 2 nan sa. Mwen byen si se sa se m ap pran lè m fin peye. M bay montre nou kisa pase ak kisa pa pase. Bò isit la gen plis bagay. M renmen sa pou benyen. Sa yo pou gason benyen. M pran yonn nan sa yo avèk 2 nan sa. Nou gon koupon nan app la ki ap retire 1 dola nan sa. Lè fini nou gon lòt ki ap retire 1 dola nan sa. So 3 pou 12 dola, lè w achte 3, y ap ba ou 5 dola back. So nou gen 2 dola k ap soti. N ap vin peye 3 pou 10 dola, but n ap jwenn yon 5 dola back. Ok? M bay montre nou kijan m pral fè l. Nan yon moman, lè m fin peye, m ap montre nou resi a, kijan sa. Ok, tout bagay pase nòmalman byen. Tout bagay pase byen. So, m bay montre nou sa pase, kijan mwen fè yo. M pa achte tout ansanm pou mwen te ka save lajan, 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 lajan. Ok? Pou mwen te ka save plis. Mwen achte yo pati pa pati. Ok? M ap montre nou kijan m achte yo. Lè fini m ap montre nou resi a. So, semèn nan mwen kòmanse avèk 15 dola pren. Register reward. Ok, mwen kòmanse avèk 15 dola 17 cents. Sa se pren mwen ouvri. Mwen kòmanse avè l, ok? So, m pral montre nou sa pase avèk tout bagay sa yo. So, premye sa m pran, m pran de soft soap yo avèk on Irish la ki pou 3 pou 12 dola. Ok? M te deja di nou, mwen te gen 1 dola nan app la pou soft soap la avèk 1 dola pou Irish Spring la. Ok? So, lè koupon yo sòti, li vin koute m 10 dola avan tax, ok? 10 dola avan tax. Ok? So, mwen itilize cash reward mwen, pwen mwen yo nan Walgreens. Mwen retire 10 dola nan 15 dola m te kòmanse ansanm avè l la, ok? Yo ban mwen, so mwen just peye tax 94 500 pou 3 sa yo. Ok? So, lè m fin peye tax, yo ban mwen 5 dola pwen, ok? Wè ki kote mwen retire 10 dola, but on this visit, sa vle di pwen mwen jwenn pou sa m achte yo, e 5 dola avèk 2 cents. Mwen itilize 10 dola. Kounya, mwen vin gen 10 dola 19 cents ki rete. Ok? So, mwen use 10 dola pwen, kounya yo remèt mwen 5 dola. Paske m achte 3 sa yo. Dezyèm bagay mwen fè, se m achte 2 twalèt papye sa yo. M te deja di nou, yo nan sale, achte youn, youn, lòt la pou 50% off, 50% off, ok? So, m achte pou m ka itilize pwen m, ok? M achte 2 Scott yo avèk 2 Colgate, ok? 2 Scott, 2 Colgate. Nan app la, m gon koupon ki retire 1 dola pou Scott la. M gon lòt koupon ki retire 3 dola pou Colgate yo. Ok? So, apre koupon yo sòti, wè, men kote koupon yo sòti. Apre koupon yo sòti, mwen vin rete 11 dola 48 pou m peye, ok? Deske mwen te gen 10 dola pou rete nan cash reward mwen, mwen itilize 10 dola, kounya mwen vin peye 2 dola 57, ok? 2 dola 57. But, mwen jwenn 4 dola cash reward paske m achte 2 Colgate la, ok? So, kounya m vin rete 4 dola 24 cents, ok? 4 dola 24 cents. Sa se sa m jwenn pou Colgate yo, ok? So, deske mwen te gen 2 koupon Colgate, kounya m achte yon lòt 2 Colgate apa, ok? M achte 2 lòt Colgate sa yo apa pou m ka itilize koupon nan, lè fini pou m ka jwenn pwen pou li. Ok? So, m achte 2 Colgate sa yo, 3 dola sòti, men resi a. 2 Colgate, 3 dola sòti, mwen vin peye 4 dola 98 cents. Ok? Sa se subtotal a, but mwen pa peye l. Mwen itilize pwen mwen te jwenn pou Colgate sa yo, m te achte avèk Scott la. Mwen itilize 4 dola yo te ban mwen deja. Kounya, mwen vin peye 1 dola 54 cents. Ok? 1 dola 54 cents. But, yo ban mwen yon lòt 4 dola paske m achte yo. Ou wè kote mwen ouvri avèk 4 dola 24, mwen jwenn 4 dola 3 cents pou Colgate yo. Lè fini, mwen retire 4 dola mwen te kòmanse avè l la. Mwen resevwa 4 dola, yon lòt 4 dola pou Colgate yo ankò. Ok, so 4 dola sa, mwen pral itilize l pou sa yo, ok? Ò a nan sale pou 2 dola 99 cents. Vaseline yo nan sale, achte yonn, ou jwenn yon lòt pou 50%, ok? Jan m te moutre nou nan store a. So, men resi a. Ok? De Vaseline yo, yonn pou 4 dola 29 cents, lòt la vin pou 2 dola 14 cents. Men òl la, 2 dola 99 cents, ok? Mwen te itilize 2 koupann yo pou Vaseline nan, 2 papye koupann yo m te montre nou an. Lè fini, 1 dola koupann ki pou all la, ki pou sa, pou detergent sa. Mwen te itilize l ki nan app la, ok? So, li vin koute m 4 dola 42 cents avan taks. Mwen itilize 4 dola yo te ban mwen an, ok? Kounye a mwen te vin rete 1 dola 8 cents pou m peye apre taks. Mwen peye 1 dola 8 cents pou sa yo. So, tout sa yo vin koute m 2 dola 97 cents, ok? 2 dola 97 cents avan taks, ok? Apre taks, li ka nan on 7 dola yo, 6 dola. But avan taks, mwen depanse 2 dola 99 cents pou tout sa yo, ok? So, mwen ta swete nou konprann videyo a, mwen ta swete nou fè deal yo, sitou pou Colgate yo, w ap jwenn yo vrèman ba pri. So, si w panse deal sa vrèman enteresan, ou anvi fè l, pa pè pou try pou fè l. Lè fini, si w gen okenn kesyon, pa bliye pou mete nan comment la. Pa bliye pou nou pataje videyo a, pa bliye pou nou subscribe nan channel la si nou poko subscribe. M ap wè nou yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo. Bye bye! Pa bliye pou al nan Walgreens.